kwè solidarite. Men nan men, nou p ap kite rankin renye. Ann aplike lespri dekip, ann travay de kon frè, anlè n a fè siksè. Chemen devlopman li pa lòt ke mwen menm avè w. Nou menm ki jèn, tout sa n ap fè, ann fè l avèk ete. Pou n pa gen yon mond povrete, menm lè tout chay yo ban n pote. Jèn kore jèn, ann retire hèn. Si n viv konsa, n ap gen men san plenn. Men nan lamen, n ap pran yon sèl chimen pou n ka sove avni. Cheri, kòman w ye? Kòman aktivite a? Kòman w pase semèn nan? Paske m plen kou pa anpil. Ou konnen m fè tout semèn nan m ap travay, m pa gen tan m te vin wè w. Cheri, kòman w ye, bebe? Ah, cheri, pou di w, anpil fatig e ou konnen. Nou la, nou anfòm gras a Dye, e ou menm, kòman w ye? Bon, ou konnen m la, m pa janm nan 17 manti, konnen. M chili, m pa gen tan paske ti travay prèske pa ba w tan, cheri. Men, tout semèn nan m ap panse ansanm avèk ou, m pa ka dòmi. M ap reve w chak swa. Oh cheri, mwen menm tou chak swa, depi m met tèt mwen sou kabann nan, bam! Wa di se ou m wè devan m cheri. Se vre mon amour? Wi bebe. Cheri, jodi a, m ta renmen ke w fè m yon pwomès. Ou p ap janm trouve m ak lòt gason. Cheri, se pou mwen w ye e pou ou m ye. Mwen p ap janm twonpe w bebe. E m pwomèt ou sa, sa p ap janm rive paske m pa wè lòt moun devan m ke se pa ou. M dòmi m leve. Wa di se ou m wè devan m. Cheri lè m ap gade w tankou se yon ti anj. Tankou se yon ti anj bebe lè m ap gade w chak swa bebe m ap panse avèk ou. Bebe w tankou se de je nan tèt mwen. Mon amour. Pafwa m anvi poze tèt mwen kesyon cheri. Si l posib bebe, m te ka di w pipi nan bouch mwen cheri pou dlo kò w pa gaspiye cheri. Paske m pa ta renmen anyen nan ou menm gaspiye bebe. Ah e vre cheri, men ou pa nan bezwen nan tout bagay sa yo, dayè m konnen w renmen m e mwen menm tou m renmen w anpil anpil e m pwomèt ou ke m pap janm twonpe w bebe. Se vre mon amour? Wi cheri. Bon cheri m prale m pap rete paske w konnen e fòk m ale m pa ka rete m te ti fè sa pou ou bebe. Oh mèsi cheri. Dakò mon amour. Ebyen dakò cheri pa gen pwoblèm, kilè n ap wè la? Bye bye. Dakò bebe. N a wè yon lòt fwa. A demen. Dakò, a demen si Dye vle. Tcha tchaw! Oh cheri, sèk m la cheri, telefòn nan plis enterese w ke mwen. Oh non cheri, kòman ke telefòn nan plis enterese ke ou a non cheri, ou konnen sa pap janm fèt dou. Cheri, Vrèman cheri, wap pale bèl moman la. Oh bebe. Bon talè la m fèk pran telefòn nan la m gon zanmi m ki ekri m m fèl repons kounya w di siyèt m nan telefòn nan la. Bon ou di gade yon bagay pou mwen cheri. Oh cheri non oh banm telefòn nan cheri oh non cheri ou pa ka rale telefòn mwen konsa sa ou sòt depa ke ou pa fèm konfyans. Non cheri se gade m ta gad kote w te ye. Non kòman ke ou tap gade kote m te ye a, sim di w map pale ak yon zanmi m ki fèk ekri m la m fèl repons kounya ou pran telefòn nan ou rale nan menm li pa fèt konsa tou. Cheri, pa janm kite m fè jalou nan vi m. Non doudou, poukisa ou ke ou pral fè jalouzi a? Se sèl ou menm m gen. E mwen menm tou se sèl ou menm ke m gen, m pa gen lòt moun. A chak fwa m dòmi m toujou panse ak anpil bagay, m fè anpil vizyon. Ki wè ou ka vòlè konfyans mwen. Non cheri, ou konnen cheri m pap janm vòlè konfyans ou e m pwomèt ou se sèl ou m gen m pap janm gen lòt sou ou, m pap janm twonpe w bebe. Cheri se sèl ou menm, ou se de je nan tèt mwen. De je nan tèt mwen, ou se yon flè pou mwen k wè lè solèy ap leve le maten. Ah e vre cheri, e vrèman vre. Mèsi pou bèl ti pawòl la. Men cheri, ou wè sa w sot fè m nan la, pa refè m li ankò non dou. Imajine w, m pa ka pale nan telefòn ak zanmi m, pou w pran telefòn nan konsa pou w rale l. E kisa w wè sa vle di la? Li pa bon konsa. Non cheri, ke m ap pale ansanm avè zanmi gason, m pa ba w lòd fò m wè ak kiyès moun w ap pale a, m pa ba w lòd pou w ap pale ak yon moun pou m pa konnen. Gen pafwa ou ka di m se ak yon fi w ap pale, se yon gason. Mwen menm. Epi cheri, poukisa w pran m la tou? Poukisa? Imajine w, si m ap pale ak yon fi m di w ak ke ak yon gason, poukisa, kisa w ap vin panse annapre? Lè sa pral, lè sa m pral panse yon move bagay plis ke renmen an. Non. Bon non cheri, e m ta swete ke pou sa pa janm rive ankò, dakò? Ok cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen ta swete sa pou lanmou an toujou mache. Ah, men pa gen pwoblèm non, kòm ou te di ou ta prale, ou mèt ale, m prale, m pral kouche mwen menm. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. M prale. Wè, ma fin, lè m rive lakay la, ma fin chat ak zanmi an. Dakò. Jodi a nou vin pase bèl ti moman la. Oh wi, bon ti van n ap pran la wi. Bèl ti moman. Ooh, gad yon bon ti van l fè wi. Bon, si nou te rete lakay la menm, nou t ap rete toufe lakay la wi. Anfen. Twòp chalè. Vrèman, wè sa, m gen yon patnè m la, yon patnè m pral fè retounen. Ah, e vre? Yon zanmi m nan Chili. Ah, e vre? Ah, ebyen, ok. M ap mande si l pa sòti, m ap mande l kote l ye la. Ah, ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. M ap fè sa. Dakò. Sa k ap fèt, kòman nèg ye? Alo? A, m poze nan plas la la. Vrèman, ak mennaj mwen m t ap fè w fè konesans la wi. Wi. A, ok, ou pa tèlman twò lwen. Ya, m ap tann ou. Ok, anfòm. Misye ap vini. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri, m ap ret tann li. Oh, patnè m pa bò isit. Ah, li bon imajine isit depi w pa gen zanmi la, ou konnen. Zanmi an enpòtan. San zanmi nan pa gen. Gen move zanmi, gen bon zanmi tou. Se bon zanmi. Sa pa vini. Sa k pase? Kòman kòman nèg ye? Kòman ye? N ap fè efò. N ap fè efò. Sa k pase menm? Ah, ok. Sa e mennaj la.